Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs, téléspectatrices. Depandamman nan lè w pral gad emisyon an, se toujou avèk yon plezi pou nou chak samdi a 8 è PM pou nou rantre lakay ou avèk yon nouvèl emisyon. Jodi a nou rantre lakay ou avèk yon nouvèl emisyon ki diferan pa rapò avèk sa nou konn fè avan. Paske jodi a nou pa deplase pou n al lakay envite nou, men de preferans nou resevwa envite nou sou plato nou ki se plato Monde des Arts. Bonsoir Samuel. Bonsoir Berline. Kòman w ye? Trè byen, e ou menm? Mwen anfòm gras a Dye. Samuel, avèk ki santiman ou chita jodi a sou plato Monde des Arts? Bon, se yon gran fyète pou mwen ke m chita pami w. Sa fè m plezi ke m la avè w. Ou la ansanm avè m jodi a? Ok Samuel, èske w ka bay yon brèf prezantasyon de ou? Bon, non pa m se Samuel Desrosiers. Samuel Desrosiers. Wi, Desrosiers, e m ap viv a matant mwen, e m poko tèmine lekòl. Ok. E m nan wout pou m tèmine. Lekòl klasik oubyen pwofesyonèl? Lekòl klasik. Klasik? Wi. Se tou. Nan ki pwovens ou soti? M soti Jeremi, Grandans, ti Grandans, m soti Jeremi. Ou soti Jeremi? Wi. Ok, kidonk Samuel se yon jèn artisan. Nou konnen ke nan mond dèzar, nou menm depi yon moun ap fè yon travay ki gen rapò avèk art, se toujou avèk yon plezi pou nou fè entèvyou ansanm avèk moun sa. Se sa k fè jodi a Samuel chita sou plato Monde des Arts ansanm avèk nou. Epi nou pral fè kèk ti pale, pa vre Samuel? Dakò. Ok, Samuel, nou wè ke w ap fè yon travay ki vrèman bèl nan sosyete a. Men ou konnen ke n ap viv nan yon peyi ki pa vrèman ankouraje jèn, èske dèfwa ou pa konn rete w anvi dekouraje avèk sa w ap fè a? Wi, m ka di wi, paske gen de fwa tou, m ka di wi, wi. Ou konn anvi dekouraje? M konn anvi dekouraje, se vre, men m konn jwenn kèk moun ki konn di m pa dekouraje, kenbe la. Men tou, se pou m dekouraje, m t ap gentan dekouraje avèk. Ou t ap gentan dekouraje? Deja, paske moun k ap vin achte nan men m yo, ki konn vin achte nan men m, ki konn di m pri, yo konn ban m yon pri ki pa rive sou mwen. Paske m gentan wè konbyen kòb mwen depanse, kòb yo ban mwen an. Epi wè w p ap rantre l vrèman. Ditou. Enben w konnen se konsa, e se konsa le pli souvan Ayisyen ye, tankou lè w ap fè yon bagay, olye pou yo ankouraje w, yo pito dekouraje w. E konbyen tan konsa ou pran pou w reyalize yon sandal? Bon, sa konn rive m pran 2 jou nan sandal la. Si ke mwen jwenn materyèl yo byen rapid, sa konn rive m, m ka bay li sou yon jou tou. Si m gen tout materyèl yo lakay mwen, m ka travay avè l yon jou. Men pou m desann lavil, pou m al fè, pou m al koud, pou m al achte materyèl tou. Ah ok, pou tankou pou reyalize sandal la, pou desann lavil, pou al koud. Samuel, èske ou gen yon rantre vrèman nan sa w ap fè a? Èske se de li ou viv menm? De sa w ap fè a? Wi, e de li menm mwen viv. Tout aktivite mwen m ap fè se li menm. Lekòl, rad, tout sa yon jèn posede se li menm. Wi, wi. Se li menm ki ede w? Wi. Ok, sa apre sa, kote manmi w ak papi w ap viv? Jeremi, manman m Jeremi. Depi a laj de 5 an, mwen kite manman m pa viv a manman m, e a laj de 5 an, mwen nan men matant mwen jiska. E papa w? Li mouri. Eskize, bon kanmenm m ka poze w kesyon an, pa vre? Li pa deranje w? Non ditou. Paske si yon moun ap viv, m te ka poze l kesyon èske l gen manman avèk papa, pa vre? Wi, tout sa ka fèt. Ok. Èske w ka pote yon konsèy pou jèn k ap gade w la, paske ou menm ou pa gen papa, ou gen manman, men w fè anpil efò pou w ka ede tèt ou? Bon, jèn k ap Jèn tankou ki gen manman k pa gen papa. Tankou jèn ki gen manman ki gen papa, premye bagay pou yo fè, se konn sa y ap fè, pran sa ki bon nan men yon moun, pa pran sa ki negatif nan men yon moun, epi tou, e vize sa w ap fè a byen. E jèn tankou ki gen manman e ki pa gen papa? Tankou ki konsèy w ap pote ba yo pou yo pa dekouraje, paske ou menm ou pa dekouraje, ou fè efò pou viv ou menm. Bon, pou konsèy mwen gen pou jèn ki gen manman ki pa gen papa, jèn ki gen manman ki pa gen papa, se reflechi byen. Konn sa w ap fè sèlman epi tou, y ap rive. Epi baton chokola, w ap viv kanmenm. Wi, baton. Paske depi w poko mouri, toujou espere, mete chapo, e pa konsa pwovèb la di? Wi, e sa li ye. Èske m byen di? Si m pa byen di, ou mèt di l wi. Paske mwen pa byen konnen yo non mwen menm. Ok, nou rive nan dènye pati emisyon an ki se aksyon e verite. E wi, nou retounen aprè poz la, nou rive nan dènye pati emisyon ki se aksyon e verite. Est-ce que vous êtes prêt, Mesye Samuel? Wi. Èske m ka rele w Mesye Samuel? Pa gen pwoblèm non. Ou pa gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm. Èske w prè? Moutre m ou prè. Moutre piblik la w prè. Dakò. Ok, kounye a la nou pral pati pou verite a. Ok, talè la w sot di m ou fè 4 an san mennaj, pa vre? Wè. Pa semèn oubyen nan yon mwa, konbyen fwa ou fè LP, an bon kreyòl la ou bat laponyèt? E m konn fè sa yon sèl fwa. Chak 8 jou mwen fè entènèt. Sa konn rive m konn al gade kèk bagay sou entènèt la ki dwòl. Ok. Tankou nan mwa, ban m total mwa a, total mwa a. Konbyen fwa l vini an tou? Konbyen fwa? Sa konn rive 2 fwa. Total la, oh, total. Antou 2 fwa nan mwa a sèlman. 2 fwa pa plis. Kès w ap bay pawòl sa a? Non, serye. Total la wi pou mwa a wi. Non, sa rive 2 fwa mwen fè LP. Bon, m ka di, Dieu seul me voit. Dieu seul me voit? Wè. Ou pa renmen pale kreyòl, e kreyòl m ap pale avè w wi. Di sa m sot di a, sa m sot di a. M ka di 2 fwa. La ponpon! Ale non. Sa rive mwen bat laponyèt 2 fwa Oh wi. nan yon mwa. Nan yon mwa, 2 fwa? Wi. Mesye! Jezi wè w tande. Jezi wè w oh. Men poukisa w di m Bondye wè m? Oh ou di m e 2 fwa w bat li. Total la m mande w pou ban m, e pa pa semèn non, total la. E pou sa yo rele l Dieu seul me voit. E sèl Bondye avè w ki wè. Menm avèk Bondye ki wè l epi tou, pwen ba. Ok. Kounye a la nou pral pase nan pati aksyon an. Èske w prè? Yeah. Èske w konn fè egzèsis? Bon, m pa konn ki sòt. Egzèsis bouje kò w. Wi, m konn fè sa. Fon ti kanpe mwen silvouplè. Fò m rèd wi. Fon ti kanpe silvouplè. Samuel fon ti kanpe silvouplè. Fò m rèd. Ou te konn mizik sa, leke sou manman, ay leke sou. Si w pa konnen m ap chante pou ou. E m te konn Lè w rive nan pike w fè pike, pike, pike. Ou konprann? Wè, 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 m konprann. Ok, chante pou ou. Se pou paske m gen lontan ke m pa tande mizik sa. Chante pou ou. Oh wi. Oh, m pral chante pou ou cheri. Leke sou manman, ay leke sou. W ap reponn eya. Leke sou manman, ay leke sou. Eya. Leke sou manman, ay leke sou. Eya. Leke sou pa konn danse. Eya. Leke sou pa konn mache. Eya. Pike, pike, pike. Oh! M pa menm konn mizik la byen m fè efò m chante pou pike, pike, pike. Eya. Non, w ap pike. Pike? Wi, pike, pike, pike. Oh, wè l delache senti an la. Non, paske m gen 4 an depi m pa Pike, pike, pike. Non! Anba lestomak li ap danse ban mwen. La, pati sa yo pou fè danse. Konsa? Konsa pou fè. Gade m byen, gade m. Pike, pike, pike. Kèt mesye, kèt. M pa gen mennaj. Ale non. Sa rèd wi. Wi. Dakò. Ale non, vire. Ok, ou mèt vire. M pral fè w fè l yon lòt jan pito. Fon ti vire. Fon ti bese. Epi fè pike, pike, pike. Ann al non. Konsa? Wow, Senyè, senti, m di w senti pou danse. Fon ti bese konsa fè pike, pike. Ale non, ann ale, ann ale. Pike, pike, pike. Ann al non. M pa ka fè l paske senti a rèd. Mezanmi wo, gad on koze. On bagay trè senp m ba w fè, ann ale. Toutan w pa fè l, m p ap fini. N al non. M ap eseye, m ap eseye fè l. Pike, pike, pike. Pike? Wi, pike. Epi fò w chante avè m, wi. Wi, oh. Oh, mezanmi. M p ap bese, m pa ka bese. Ou pa ka bese? Ebyen ok, fò w fè l, fò w fè l avèk yon enèji pou m santi m byen. Pike, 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 eya. Gade yon mizik konsa w ap jwe. Pike, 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 eya, pike, pike, pike. Ok, mèsi. Ok, Samuel, di nou kòman w sot viv eta e moman an talè a la. Trè byen, gras a Dye, men konnen senti a te fè m mal. Ti mouvman m fè a gentan rann mwen, ti mouvman m sot fè a gentan tèlman fè senti m fè mal anfen. Li bon pou ou wi. Ah non, pou m ta delache senti m. Wi. Fò m ta jwenn yon moun, m pa jwenn moun. Fò w ta jwenn yon moun? Wi. Apa m kanpe la bò kote w la m ap di w sa pou w fè, e bon moun mwen ye? Sa k koz mennaj Men l di m pa moun wi. Non, mennaj ou ka jalou. Mennaj, papa m ki mennaj mwen. Oh shit. Salut baby, Benito Sanon, mwa. E mennaj mwen li ye. Ok. M pa gen mennaj, e li k mennaj mwen. Ou tande kounya? Li p ap fache li menm. Men petèt si m ka koupe tèt mwen tou, tout sa ladan l tou. Papa m? Wi. Non, li wè se yon bagay m ap ede w fè. Li gen konpreyansyon, li konprann sa m ap fè a. Pito misye te papa m wi. Pito l te papa w? Wi. Ou se yon blan gason. Wi, medam, mesye, nou rive nan fen emisyon an la, nou sot fè Samuel danse. Menm lè li pa t vle danse, on moun gen katran depi w pa gen mennaj. Mwen menm jodi a li jwenn avè m. Olye pou l ta di m mèsi wi, pou sèvis sa m rann li, e kòmsi m wè kòmsi li genlè pa vrèman satisfè. Genlè m mèt refè w fè on aksyon ankò. Aksyon? Genlè menm ta di w aksyon an verite, li ta pi bon. Oh, enben oke, men, oke, men mikwo a, men non. Non, e w prezantatè, oh, men non. Bay, bay, bay envite a. Ou kwè se vre ban mwen? E mwen k gen dwa sa la. E mwen k gen dwa sa la. Gad on koze, men Samuel bezwen pran chwa nan men m wi. Prezantatè Samuel, envite Berline. Pa vre? Se jan m te sot di l la, nou rive nan fen emisyon an. Samuel sot met plezi pou medam yo la paske l sot pike pou yo. Ou menm ki enterese avèk Samuel, fè yon jan, fè yon jan. Ou mèt pale avè m, m ap fè l jwenn mesaj yo paske Samuel gen 4 an depi l pa gen mennaj. Mwen m pral fè Samuel jwenn yon mennaj jodi a. Ou pa kwè Samuel? M pa fin kwè. Sa fè sa. Oh. Ase m se yon nèg ki trè rebèl. Medam yo renmen sandal, gade wap konn fè sandal. Non, m se yon nèg ki rebèl, m pa renmen a nenpòt fi. E vre? Wè. E pa nenpòt fi non map ba ou a. Paske pou vi pa m, pou m ta rive viv jan m bezwen viv la, fò m ta gen yon bon fi nan men m. E yo di konsa ke, yo toujou di m sa, grann mwen toujou di m sa, nan lavi a, si w bezwen rive, fòk ou gen yon bon fi. Si w pa gen yon bon fi, w ap echwe. W ap echwe? Wi. E kòman w pral fè konnen se yon bon fi? W ap annik gade l nan je. Gade m nan je. E pa konsa. Gade m nan je. Èske m se yon bon fi? Non. Ou ka demontre m ou se yon bon fi, men. Non, paske jan w ap pale kòmsi w annik gade moun nan nan je w wè l se yon bon fi. Non, se pa konsa ke m pral fè l, men m ap swiv ou avan. Gen kèk bagay m ap fè w. Ok. Pou m gade mwen si ke si se moun pa m ou ye vre. Men se pa si aksyon m fè a, m wè w pa moun pa m nan se vre, gen de bagay m ap di w. Ah ebyen ok, Samuel pran leson paske lè l te konn avè m l pa t konn swiv fi yo e sa k fè l pa t konn pran bon fi. Depi lè l fin pran leson m pa konn sa k te rive. Depi lè l fin pran leson aprè 4 ans sa, konbyen tan w ap fè? 8 ans, 10 ans san mennaj? Paske m gaspiye 5 an nan vi m deja, m pa ta renmen gaspiye 5 an nan vi pa m ankò. Paske fi m ta jwenn nan, m pa di. Se fi sa ap gad Samuel mesye, l gaspiye 5 an nan vi l wi, se fi sa ap gade w. Hein? Bon, m pa konnen. Ou pa konnen? Kòm se yon bagay lemonn. Tankou ti mizik la, jodi a se ex ou ye, son etap ou ye. M pa konn sa m dwe nou. Woy, m pa konn chante, m pa konn chante. Men pou tankou mizik sa tankou e pou mwen li ye. E pou ou? E pou ou jan te ekri? Genlè pou mwen misye ekri. Paske m vrèman renmen mizik sa anpil. Ok, wè w tou fè mesaj la pase. Ex ou tande, ou se pwodwi ekspire, yo jete w a la poubèl. Pa vin bat mwen non, e li k di sa, mesye Samuel ki di sa, se pa mwen ki di sa. Sa vle di li banm pot mesaj la pou ou. Se piga m al pran baton non. Non pa pran baton paske m kwè l gen moun pa l nan vi pa l deja. M kwè l gentan gen moun deja. E sa mwen tande. Ah, enben se pa yon tan gaspiye non. Kote w fè yon eksperyans, ou grandi. Ou wè talè a m t ap jwe, se pa yon tan non gaspiye. Ou fè yon eksperyans, ou grandi. Ou wè kounye a ou konnen pouswiv yon moun. Avan ou pa t konnen pouswiv yon moun. Kounye a ou konnen pouswiv yon moun avan ou antre nan relasyon ansanm avè l. Sa vle di la ou grandi nan 5 an, men tan an pa gaspiye. Non. Pa vre? Non. Ebyen oke. E vwala, se la nou mete yon fen definitif avèk emisyon an, paske jan yo konn di l la, tout sa k kòmanse gen yon fen. Menm lè m wè Samuel pa t vle m fini avèk emisyon an talè, paske chak tan m ale pou m met fen, li menm li vin avèk afè pa l. Mwen m deside pou m fini. Moun ki te konn abitye pataje pou nou, pa dekouraje paske si w renmen travay la, si w wè se yon travay ki pozitif ke n ap fè, toujou ankouraje nou avèk yon abòne, like, kòmante, pataje, epi pase sou paj Facebook nou ki se Monde des Arts, envite zanmi w, envite fanmi w, oubyen tou si ou vle ede nou plis toujou avèk emisyon, ou ka toujou pataje l pou nou tou sou tout platfòm nèt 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 nèt. E la l ap bon pou nou, n ap plis grandi avèk sa n ap fè a. Se te yon plezi pou nou te ansanm avèk nou. Ciao, à la prochaine!